Mennen n avè w. Bon, epi ba la m ap desann li mwen, m pa konnen. E wi. Di l sa w ap di l lan. Men li gen sa m pa fè sa. M ba l ou. Kòmandan. Hey. Sa k pase? Kòmandan. Kòmandan, ou te, kounye a ou konnen kòmandan m te ye? Eskize m. Son moun tèt pa dwat li ye. Non, m ap fè tèt li dwat. Ou mèt pale avè m, pa fè sa. M ap fè tèt li dwat. Kòmandan. Apa m di w m ap fè tèt li dwat, eskize m. Pa fè sa. Sa k gen la, sa k gen la? Ey, kòmandan, kòmandan Wade. Non, m ap fè tèt li dwat. Kòmandan Wade. Kòmandan Wade. Oh, oh. Kòman fè nan? Oh. Misye k fè m sa, misye k fè m sa. Misye kenbe m nan kòlèt mwen, men. Misye kenbe m nan kòlèt mwen. Epi misye ban m kalòt tout sa, men. Pa fè sa. Kòmandan Wade, kòmandan Wade, kòmandan. Ah. Misye ban m kalòt, men. Je demande excuse, kòmandan Wade. Bon, ou se kòmandan pa m, misye, m rekonèt misye lontan. Men eseye padone misye mwen. Men ou aji mal, men. Bagay ki antre nan tèt mwen, misye ban m kalòt. Ah, ou aji mal, men. Kòmandan Wade, kòmandan Wade, bay misye chans la mwen, silvouplè. Christian, yon bagay ki antre nan tèt mwen, m ka konprann, men bay misye chans la mwen, silvouplè. M konprann ensidans la. Pa lage l, pa fè sa. Penny ou mal aji. Ou menm sèlman ki pou ta fè m pa tire misye. M t ap tire misye menm. Yon bagay ki antre nan tèt mwen. M t ap ba misye prensip menm. Madanm ni ap di m konsa, ap di m tèt li pa dwat. Ale avè l, ale avè l, ale avè l. Kòmandan. M t ap tire misye menm. E pa fòt mwen. Ah, jan de nèg sa yo, wi, nèg manman yo te konn benyen yo avèk vye fèy lè, ou konprann sa m di w la? Ay, ti nèg sa yo gen Tristan! Gen bòs avè yo. N ap pale. Monchè, sa deranje m menm, sa deranje m. M te sipoze tire misye menm. Ale, ale, n ap pale. E ou menm, ou k fè m pa tire l, frè m. Monchè, ou fon Ou menm ki fè m pa tire l. Gade, ou genlè pa rad mwen, Tristan, menn. Tristan, m respekte w, menn. M respekte w, m zanmi w lontan. Se ou menm ki koz m pa fè grenn sa la. Pase misye banm kalòt Tristan men nou pa bo figi m menn. Ah misye mal aji. Bon, mèsi kanmenm. Kiyès sa? Max! Antre non. Chita. Kijan tout bagay ye? Ah. Pa nòmal menm, menm, menm ditou. Men sa k pase? Depi jou w te mennen m lan, anyen pa mache non. Èske se toujou menm sa ke tout, li toujou kòmsi ap viv nan manti ansanm avè w la, ou di mwen? Black Candy gen chanje pou li? Li pa antre ditou ankò. Black Candy pa gen chanje pou li non. Malgre m fin aprann sa l fè m nan. Kòmsi e mwen ki te fè l. M panse ke gon bagay pou fè. Sa pou m fè la ankò? Miss Max? Gen la. Nan kay la? Ba wi. Ok. Anndan baz. Black Candy m pale w. Kijan w santi w Black Candy? Ou wè sa m ap di w lan Prince Max? Black, jan w ap aji a pa bon, piske se madanm ou li ye, gon fason pou trete l. Yo, Prince Max, m tande w wi menn. Men, imajine w byen, èske w wè l lojik menn pou fi ap leve men nan vizaj mwen menn? E sa k deranje w nan Black Candy? E sa k fè w ret konsa nan kay la avè m nan? Imajine w menn, m pral gen 25 an la menm, m poko janm leve men nan figi m pou yon jou. Men menn, li pa lojik menn. Nan lari ankò menn, vèk nan figi m. Ça ne se fait pas mon ami. Ok, Black Candy, m mande w eskiz. Pou jan nou te damou, kounya tout bagay vin chanje. Nou te tankou de timoun fou, menm pou n fè love nan tout kafou. M pap janm bliye moman sa yo. Mwen ta pale, m ap kite w fè yon ti pale, epi mwen m ta. Prince Max, sa ye? Yes, yes. Yeah. Sa k pase bro? Mwen depi avè w ap di m yon sèl bagay de madanm mwen. Ah bon m pale avè w deja de manzè menn. Yo, ou wè fanm sa m renmen l anpil frè. Ah, pa pa te renmen monchè. Tande m, pa gen anyen yon moun pral di m de li m pral believe frè. E vre, sa w panse? E paske w zanmi m wi menn, sa fè m ka pale w de madanm ou menn. Jiska mentnan si w pa t zanmi m m pa t ap ba w dwa pou pale avè m konsa de li non menn. Paske m fè yon karyè menn, men madanm ou menn yo. M pa pral di l bouzen non menn. Men, si m te ou menm, m t ap gad sa menn. Ou wè mo sa, pa janm repete l de mwen, e avè m ankò de madanm mwen, tande menn. M pa konn ki mo ke m ka anplwaye pou m di w ke m renmen w. M di w deja m pa t ka renmen avè w. M pa vle w konnen ke kwaze avè w, sa o aza. M vle fè w konnen ke se desten ki te vle ke n kwaze. Deyò a twò, gen twòp blofè. Waw. M pa vle ke ou chwazi mete m nan menm panye avèk tout moun. M pa vle di w ke m pa yon blofè, ni m se yon blofè, men m panse ke o fur et à mesure, si ke ou jis ban m yon chans, yon plas nan vi w, m panse ke w ap ka detèmine si wi ou non m se yon blofè. Ou pa zanmi m menn? Ou pa ka ap trete madanm mwen bouzen menn. Se youn nan mo m pa janm renmen moun di de madanm mwen. Ou pa zanmi m menn? M zanmi w brother. Wi. Pou byen m ap pale w wi menn. Ebyen ok bro, kòm e patnè m ye m ap eseye jere sa frè. Yo, ban m di w, pita fò n al nan match wi. Men sa fin la. Jis ban m yon chans. M di w deja wi, m pa ka renmen avè w. Kòman w ye bby? M byen wi, e ou menm? Poze m, m ba yo. Ok cheri, m pase chache w. Ebyen ann ale non. Yo, m ap kite w wi menn. Pa gen pwoblèm freo. Tcheke m pita pou n al nan match la wi menn. Dakò baz. Kèt menn, fanm nan domine m menn. Fò m fè tout mwayen posib m pran fanm sa wi. M ap jere sa. Now baby, baby, m pa ka konprann. Ey, ey, franchman, sa k ap pase. Pou jan nou te damou. Kòman nou ye? Mwen la wi. Kòman de sa sa w fè la? Eh, m gon moun m ap tann la pase m ap pase pran moun al yon kote la epi m tou pwofite kanpe tann li m wè l poko janm ka rive. Mwen pa janm montre m mennaj ou tou non, ou pa nan mennaj ou? M p ap kouri di mennaj m ap tann non, ou konnen depi lontan kiyès mwen ye. M pa renmen pot tèt mwen bay nenpòt moun. E m gen lontan m t ap soufri nan vye kouzin ou, l pa t aksepte m. Oh, se bon. Ni ou pa di m anyen. Ou tounen ak bagay sa ankò? M oblije retounen ansanm avè l, dayè se pa t yon bagay m te gen pa foli. Se sa. Enben m ale wi Tristan, ou konnen kiyès Penny ye deja. Enben ale non, m gentan konnen. E l pa jwenn mwen nan kay lan l tou. Tout jan te konn kòmanse, please baby fon ti revize. Oh yeah. Ey, Balo. Ou menm ankò? Balo, poukisa w pa bay blòdè respè? Kiyès ki blòdè? Sa m ye? M ap pale avè w, Ah, men se kounye a ta voye al chèche yon blòdè w ap tchipe avè w renmen madanm mwen. Fò w konnen granmoun ou ye wi. Kijan m granmoun nan? Ou wè m sou baton? Ah, men se lage m. M pral demantibilon anba baton la. Gad jan l kenbe m byen. Granmoun lage m tande. Oh. Pou mwen voye w gad yon mesye. Ou genlè pa bay moun respè. Ou genlè pa bay moun respè. Gadon tenten. Woy mesye lage m tande. Lage w. Bay se paske m gen respè pou papa m ou fè m pa fout w kalòt. Fout lage m. Gadon granmoun mesye. Pa pran wòl granmoun li ditou. Mesye m tou lage m wi. Gade tenten. M ap chire chemiz sa sou la. Gadon vye chemiz sou mesye kounya. Sa sa. Pa bay moun respè. Li wè lage m kounya.